Bonjour, bonsoir les bébés. J'espère que vous allez très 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 bien grâce à Dieu. Jodi an la, m prezan avèk nou, se pa pou funny, ok? Se pa pou funny. Just, m pase ban nou yon ti enfo, ok? M pase ban nou yon ti nouvèl. M pase ban nou yon verite, ok? Yes. A vrè di ke rezon ki fè ke mwen te fè yon ti kanpe sou video funny m yo sou chanèl la, se paske m gen yon gwo gwo bout tonton reyalizatè, yon gwo gwo bout tonton aktè m ap fonksyone ansanm avèk li. Ok? Nou gen yon bèl pwojè ansanm la ki rele Vanjans. Aktè sa se Sonway. Sonway. Ale sou YouTube kounya ekri Sonway Design. Ok, ekri Sonway Design, n ap jwenn chanèl YouTube misye a. Ba l yon abòne mwen, ba l yon like, ba l yon comment mwen, ok? Swa kòmantè negatif ou pozitif. Pozitif yo ap ban n fòs pou n moute pi wo, negatif yo ap sèvi nou echèl pou n moute pi wo. Ok? A vrè di ke tout enpòtan. Ni abòne a, ni like la, ni kòmantè a, tout enpòtan pou nou. M ap tann nou sou chanèl Sonway Design la. Li gen yon trè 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 bèl pwojè sou li pou le moman la ki rele Fòs Dyabolik. Ou menm ki kretyen, m konnen w ap renmen pwojè sa anpil. Ou menm ki deyò a, w ap renmen pwojè sa anpil. Ou menm ki menm jan avè m tou, w ap renmen pwojè sa anpil. Byen antandi, se yon kretyen m ye. Ok, a vrè di ke m ap tann nou sou chanèl la, pase bay Sonway Design love la. Epi, nou gen, mwen, m gen yon bèl pwojè kote ke m fè yon mizantant ansanm avèk li k ap vini la, ki se Vanjans, ok? Vanjans. E pwojè a rele Vanjans, li pale sou reyalite peyi nou. M se yon gwo bout tonton bandi nan Vanjans lan. Nou mèt abòne, like, kòmante, epi chita, fè plas nou sou chanèl la, tann pwojè Vanjans lan. Paske pral gen bagay. Depi w wè Vanjans, ou konn sa k gen dèyè. Baw! P-Wiz Haiti!